Sorry, dezole Lorvens. M te jis kite vye lide anpòte m ale. Bye Lorvens, pase yon bon jounen. Ey Darline, avan yè m al lakay ou, m pa jwenn ou non. M te sòti Johnny, papa m t al nan lanmò a avè m. Oh, ah, ou pa t ka gentan di m sa Darline, se deyò wi m te dòmi. Kisa? Deyò? E lakay ou a, ou pa t ka retounen? M te ba grann mwen manti, m te di l m pral bat Nay, epi li di m se nan fanm mwen ale, m mèt te retounen nevè dizè li p ap kite m rantre. M rive lakay la, mwen frape, m frape, li pa vle ouvè. Lè m wè sa, se kay Kerry a m ale. Menm ke sa, m pa konn kote m pral dòmi, se nan garaj la li ouvè li ban m dòmi, sou yon ti dra atè a. A, mizè, epi m pè. Bon, egzamen ofisyèl la prèske rive. Manke sèlman 2 semèn. M swete nou fin travay e etidye paske pa ret tan ankò. Sa se lè pou n fè ti revizyon nou. La promotion Les Aigles, mwen konte sou nou, ke n ap ban mwen 100% ane sa. Paske mwen vrèman fyè de nou. Neisha, Lovens, nou menm ki plis avanse, pa bliye ede lòt moun yo. Si yo gen kèk bagay yo poko fin konprann. Ankò, mes enfants, mes félicitations à l'avance. Je suis vraiment fière de vous. Alo Luc, kòman w ye? Bèl madam, epa w rele m, ou byen? M jis rele w se pou flè ou voye pou mwen an. Merci beaucoup. Non cheri, m te jis vle di w ke w gon dezyèm sè. Kòman sa? M pa gen 2 sè non. Oh, ou pa wè kijan w sanble avèk flè woz m voye a? Si man ou se marasa, di m non. Ah Luc, ou fè m sezi wi, m panse se yon bagay serye wi. Non cheri, m pa ka li lòt kote ke nan panse w. E kounya la, m ka di w ke w anvi ri. Bon Luc, sa k pase w jodi a la? M pa bezwen wè kèk ti liv ou sot li la wi. Ou pa wè, tèt ou gentan pati, ou menm gentan bliye si Dayina al lekòl. Mesye! Ah, m bliye nèt wi. Humm, e sa? Bòn jounen Luc. Bòn jounen madam Luc. Ey cheri, poko akwoche, nou ka rankontre pita? Ki kote Luc? Lakay la wi amour. Luc, sa k te pase nan chanm Marvens lan se te jis yon ensidan. M te jis bliye epi m fè l avè w. Ah baby, please, di nou retounen. Se pa t yon erè cheri. Antouka baby, ou toujou gou wi. M te santi m nan syèl lòtrejou. Oh Dan, rantre non. Sa fon semèn depi w pa vin la. Ah, ou konnen bro, nèg pa fin gen tan. Lè m sot lekòl, Rosa pap kite m al nan travay la san m pa etidye. E m sot travay ta paske li se mwen l mete an tèt ba li a. Oh waw, sa bon wi Dan. Gad kijan w trèt. Ou pa janm vin di m sa. M pa frè w ankò. Non se pa sa Lovens, sè ke mwen pa santi m byen pandan jou sa yo. Men, sa w genyen Dan, di m non. Mwen vrèman renmen Rosa, e m te panse nou t ap pase tout rès vi nou ansanm. Kisa Dan, li kite w, di m non, sa k te pase menm? Li pa t santi l byen, lè l rive lopital la, doktè fè l sonografi, li fè kansè nan sèvo frè m. Oh kisa ah pa gon solisyon Dan. Non Lovens, yo di m li manke yon mwa pou l mouri. Ooh ah m dezole Dan mezanmi oh. Waw ou ravisan Dalounda comme toujours. Se konsa wi, ou konnen, menm si moun pa konn enpòtans nou, nou pa ka lage kò a nèt. Ah pa di sa chérie, mwen la pou ou wi bébé. E m anvi pre w jouktan m mouri. Luc, m anvi kwè w wi, men m pè. Jis fèmen je w epi kite m gide w. Ok baby, mwen fè w konfyans. Men mwen poko prè pou m retounen nan kay la. Men cheri, nou ka toujou fè l la. Non Luc, sa ap yon move egzanp pou Daline. Si m pa la, m pa ka fè l la. Ok bebe, m konprann. N ap rankontre deyò pito. M antre wi. Oh manmi, epa w la, kijan w ye? Ou pa wè, pitit fi menm, w annik kwè manman w se li ou gentan mande kijan l ye. Ah Luc, ou fè jalouzi pou tout bagay ou menm. Ou toujou avè m papi, se nòmal manman m manke m. Se sa, mwen menm nan, m pa fin dakò l non. Papi, egzamen ofisyèl la ap rive nan yon semèn wi. Sa w genyen cheri, ou poko prè toujou? Se pa sa non papa, gen kèk ti bagay nan matematik la m poko fin twò klè. Ebyen pitanm, travay pou travay, tablo yo la wi. M pa kale nan mat papa, men m te anvi vin travay la ak kèk zanmi wi, jis pou m te ka ratrape neveu. Wi, zanmi w, men vye kòk zepon fè a pap vin mete pye l nan salon lakay mwen an non. Ou tande m wi. Men papa, se elèv li ye tou, li gen dwa travay. Darline pa fin gen tò non Luc, men Darline fòk ou tande papa w. Ok papa, m pap vini avè l. Gade yo ki panse m pa gentan wè yo. Y ap bwè ti dlo dan yo, m annik pale, yo kouri ranje kò yo. Manman m di l poko prè pou l tounen la, y ap fè ti koze yo deyò pou m pa konnen. Adye! Bonjour classe. Jan ke nou te di a, lekòl la ap youn nan syèj pou egzamen k ap vini la. N ap ba tout elèv konje pou rès semèn sa, yon fason pou moun ministè Lwès yo ka fè tout preparasyon yo. Pa bliye mezanmi, byen revize. Cheri, mwen gen yon sipriz pou ou wi mi amor. Ki sipriz sa cheri? Ou byen konnen menm si se sipriz, anyen pa gratis. Oh cheri, ban m peye w. Demen bebe, nou pral an Repiblik Dominikèn pou yon jou. Oh, e vre bebe? Wouch, mèsi anpil cheri. M te toujou reve. Bebe m pwomèt ou, m ap fè chak jou vin yon rèv pou ou. Depi lè m avè w, m aprann yon sèl leson. Yon moun pa janm dwe pèdi tan nan lavi sa, paske vi sa kout e li san klaksòn. Nou dwe vize objektif nou chak jou. Se Bondye ki voye w sou wout mwen cher, pou m ka konn sa k rele lanmou, bonè avan ke m mouri. Chak lè m panse avèk lè m te sou pak la avèk Daline nan, m santi m twouble. M te santi li te prèske rive pou l bo m. Epi, voup li kanpe. E sa m te di Dàn nan wi, Daline p ap janm dakò renmen avè m si l toujou avèk Johnny. Men kounya, m pa konn sa pou m fè la. Ou pa bezwen wè, si m te di Daline kiyès Johnny ye, m te ka gentan jwenn chans wi pou m avè l. Senyè, se pa madichon m ap mande non, men m pa santi m ka pote chapo sa ankò pou Johnny. Fè Daline kenbe Johnny non Senyè. M te gentan konnen sa wi. Jan papa m mayè, m te gentan wè li pap pa fè manman m kouche avè l nan vèy la. Podyab, m kouche atè sou kapèt la, yo panse m pa t ap tande anyen. Pou jan manman m pa ka pale fò mesye, li menm ki gen tout bri sa anba lang li, hey bon. Bon Jezi, sa m manke fè avan e la? Men m manke fè lanmou a Lovens wi. Si m pa kouri reprann tèt mwen, m t ap tonbe wi. Antouka, Johnny jire l p ap twonpe m, e m dwe fidèl ak li tou. Ebyen freo, bon vwayaj! Pa bliye salye Rosa mwen. Pran bon ti plezi w, chase strès pou li freo. Paske nan moman sa yo se sa li plis bezwen. Ok bro mèsi, m pral benyen pou m ka deplase. Pa enkyete w, Rosa p ap pa fè m etidye. Mwen ki t ap neglije biyoloji, li prèske fè m konn tout liv nan tèt wi bro. Kisa Dane, ou resi jwenn, frekan. Oh, mwen konn mande l yon ti tabak, se yon chapit li voye m al etidye wi bro, pou l ka ban mwen l. Humm oh Rosa entèlijan wi. Big respè. Bon vwayaj freo. M swete w pa bliye anyen ki ta itil nou cheri. Non cheri, m pran tout sa k nesesè yo Dad. Men cheri, ou pa t bezwen mache ak tout sa m di w t ap pran yè swa yo. E mwen fè rezèvasyon otèl la deja, e lè n rive otèl la ap ban nou tout sa n bezwen. Bon, m pa konnen, mwen mache avè yo, an ka ou. Merci beaucoup mon ange gardien. Si je pourrais exaucer un vœu de la part de Dieu, je te donnerais une vie si longue, afin que je puisse te voir sourire chaque jour. Je t'aime Dan, merci, car tu ne m'as pas abandonné. Parfois, c'est la mort qui nous montre comment la vie est précieuse. Ce que j'ai de plus cher en ce monde, c'est toi. Tu es ma vie, Rosa. Bonswa cheri, kijan w ye? Darline pa la? Non, li pa bò kote m nan non. Li nan chanm li, l ap prepare egzamen. Humm, sa bon wi, salye l pou mwen. Dalonda, ou poko di m anyen non apre ti pale avanyè a. Ah bon? De kisa menm Luc? Pou n soti al pran plezi nou yon ti kote boo. M gentan fè rezèvasyon nan otèl deja bebe. Yon bèl otèl 5 etwal. Oh Luc, bon m pat ko di w m dakò ou gentan al fè rezèvasyon, eyy m pran avè w ebyen. Ah ou konnen, depi nan sware vèy la ak sa m te pran ou te tou dwoge m, mwen vin adikte. Non cheri, mwen renmen ti dwòg sa e m pa t ap kite l menm si l te ka voye m anba tè. Ok cheri, n ap rankontre aprè demen. Ok. Darline, ou fin etidye? Wi papa, m fon ti repoze m pou aprè m te ka al rezoud kèk pwoblèm nan chimi. Darline, aprè demen m ap soti. M pa bezwen di w kote m prale non, paske m granmoun. Ok? Ou pa bezwen fè plan w pou soti al pran plezi w. Paske m gentan panse pou ou. M gentan pale avèk Paula, ou mèt te di l ou gen sesi ou gen sela, w ap ret la tann mwen jouktan m vini. Darline, se enposib, pa tante anyen. Paske, si w ta fè yon bagay, lè w vini w ap jwenn avè m. Ok? M gentan avèti w. M te gentan di w m ap met bon kontwòl sou ou paske w montre m ki pa ki anba pye w. Ok papa, m konprann. Mèsi pou atansyon w. Papa tanpri prete m telefòn ou m fè yon rechèch. Kisa? Se pa afè w pral regle ladan l? Non. Li menm l ap fè pa l, li enpeche m fè pa m. Ok, ban m ba ou l. Oh, e vre Darline? Ah, papa w vin pi tchak wi. Wi, mwen wè sa wi. M pa twouve okenn solisyon non. Men, si se jan l di l ap fè a, se enposib pou n ta wè vre. Ah, sa fòkè. Ebyen oke Darline, mèsi dèske w te rele m kanmenm. Men pa enkyete w, cheri yon jou ki pou rive, Bondye ap ban nou chans lan. Wi, mwen wè sa wi. M pa twouve okenn solisyon non. Bye bebe. Johnny kijan w ye? M wè w bliye m, m pase wè w. Rentrez, s'il te plaît. A mwen, m ap pran ti kal nan chak, paske m pa t ko kòmanse ditou. A, ou konnen, m ap eseye manyen liv yo kanmenm, paske si m pa ta pase, grann mwen ap voye m andeyò bay vye matant mwen an. Kòman sa li enposib? Ida o, Lik ap soti apre demen wi, e pa gen lekòl. Sa se lè pou m ta tou pwofite frape avan lekòl la fèmen, men domaj li enposib. Men Johnny, ou pa entelijan menm non. Pou mwen se pi bon mwayen w gen pou manje Daline wi. A, depi lè Lik te fin wè m nan otèl la avèk Daline nan, li vin met plis kontwòl. Li di bòn nan konsa pa pran pawòl nan men Daline, pou Daline ret travay jouktan l vini. Li bouche tout mwayen pou n ta ansanm. Ou konn kote dlo pase li antre anndan kokoye? Pa janm di anyen enposib tande, paske mwen m pral montre w kijan se fasil. O, sa vle di Ida, ou gon solisyon? Oke, ban m esplike w kijan w pral fè sa. Plan senp. Wi Daline, se sur sa ap mache a 100%. Kouraj bebe, sa rele sakrifis. Oh mesye, Ida bon vre wi. Avèk plan sa, m pa fouti pa bon sou Daline fwa sa.